kote yo fime elèv lekòl ak inifòm k ap fè sèks. Pou m mande tèt mwen, èske ap gen relèv vre ann Ayiti lè mwen menm avè w n a fin ale? Oubyen se èske de esteryè n pral dè timoun yo, timoun y ap fòme pou nou Sendomeng, y ap fòme pou nou lòt kote, èske yo pral mennen bak peyi sa a? Lè m gade nan kisa lajenès lage tèt li. An, kòmsi nou fini nan egzamen filo, n ap rezoud pwoblèm avèk pwoblèm? Nou voye tout griyèf sa yo bay Leta m pral pale pou nou maten an, epi e salte sa a nou komèt. 50, 200, 250 dola. Yo gen yon lòt vizyon. E se vizyon sa a m te vle vann Leta. Men, nan egzamen sa yo, nou afiche dè imaj. Imaj yo vrèman, yo bay a panse. Mwen wè nan manifestasyon nou fè, nou di, si nou pase, nou pral nan faktori, si nou pa pase, nou pral Sendomeng. M wè sa nou ekri sou chemiz inifòm nou, m wè mesay nou voye bay Leta. M wè nan sal klas la, gen nan nou k met sachè dlo sou tèt nou, n ap pwonmennen dlo 2 pou dola. M konprann. Tout se mesaj nou voye. Paske jodi a, lè w fin fè filo nan peyi Dayiti, ou gen yon Leta banbochè, yon Leta jwisè, yon bann moun jwisif, yo pa panse a lajenès. Yo pa panse pou inivèsite, yo pa panse pou anyen, sinon se vann dlo, vann pap padap. Paske m gen yon kòlèg mwen, li se Tousen, m t al espanta sou li devan Labèl Lin nan avèk de ti tabliye pap padap li, youn devan pou lapoula, lòt la l ap vann pap padap. Byenke misye pa t fè lon chemen nan lise a, depi nan twazyèm li t ap kabicha sou ban, m tande l te nan kabicha al nan mekanik a tonton li, donk li pa t fè long fe. Men kanbyenmèm, m tande rezon nou. Yon peyi ki pa gen pyès espwa, se vre, pa gen pyès ankadreman pou lajenès, jèn yo pa kore jèn ankò, chak jèn ki rive nan yon pòs, li rich pou pwòp tèt li, pa gen pyès politik pou lajenès. M konprann. Si m anglobe tout sa yo, m ta finalman vle ban nou rezon. Men, gon lòt ti analiz pou n fè, zanmi oditè. Ki imaj menm n ap voye bay sosyete a nan 15 an k ap vin la a? Èske n ap ka fè relèv nan 20, 25 an sou peyi Dayiti avèk imaj sa yo m wè n ap voye a? Jèn peyi m, nou prezante dè imaj aprè egzamen filo a. Imaj sa yo ban m tèt fè mal. E imaj sa yo lese m a de dout. Konpè Mizyèl lage pisin nan pou nou. Imaj sa a lese m avèk de dout, Guerrier, pou m mande tèt mwen, èske ap gen relèv vre ann Ayiti lè mwen menm avè w n a fin ale? Oubyen se èske de esteryè n pral dè timoun yo, timoun y ap fòme pou nou Sendomeng, y ap fòme pou nou lòt kote, èske yo pral mennen bak peyi sa a? Lè m gade nan kisa lajenès lage tèt li. An, kòmsi nou fini nan egzamen filo, n ap rezoud pwoblèm avèk pwoblèm? Nou voye tout griyèf sa yo bay Leta m pral pale pou nou maten an epi e salte sa a nou komèt. Guerrier m wè elèv avèk inifòm nan sou yo nan dada lòt elèv k ap fè sèks wi. M p ap ka lage imaj sa yo la maten an pou respè m gen pou enstitisyon yo, respè m gen pou lekòl, respè m gen pou lafami. Respè m gen pou yon paran k ap bat dlo pou l fè bè nan yon peyi estrèmeman difisil pou l peye 9 mwa lekòl yon timoun. Omwen n ta gen respè pou inifòm nan, pou enstitisyon an. Avèk tout inifòm nan y ap fè sèks an plennè, kòmsi lè nou pral Sendomeng nan, nou pral Sendomeng avèk yon gwosès prekòs, nou pral Sendomeng avèk yon MST. E konsa nou pral Sendomeng nan? Gade 4 bon kounya m ap mande mèt pisin sa a. Si youn te mouri anndan pisin nan kisa w ta pral di avèk pakè Pòtoprens? Ou pa konnen nan kòd de lwa nou yo se atent sa w fè a la w konplis tou? Lage imaj la, lage imaj la. Jodi a fò nou man, yo kòmanse rayi m, rayi m nèt, rayi m nèt nou fini. M mande ki Ayiti n ap fè nan 25 an? Ki Ayiti n ap fè nan 20 an lè elèv filo avèk tout inifòm sou yo anndan yon pisin ap fè dega sa a nou wè a? Jèn demwazèl ap desann kilòt, desann jip. Hein? Gade, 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 gade yon malpwopwete. Hein? Se Ayiti sa a nou vle? Nou pa gen respè pou paran nou, nou pa gen respè pou lekòl la, nou pa gen respè pou tèt nou. Pou e sa nou remèt anndan yon pisin avèk tout inifòm yon lekòl sou nou. Gade, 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 gade travay sa. Guerrier gen de bagay m te ka moutre w w ap sezi. Mwen menm wè menm k ap fè sèks wi. K ap fè sèks wi. K ap fè back shot wi. Desann, desann epi lòt la inifòm nan sou li dèyè do l lan wi. Men sosyete a. Men Ayiti. Sa k ka priye, priye pou Ayiti. 25 an Ayiti k ap vini yo. Li vrèman sonb. Lè se sa yo nou pral remèt peyi a bay. Lòt pwen nan aktyalite a. Wi, lòt pwen nan. Anpil moun ekri m, yo di m sa nou wè nan pisin Metropolis lan s on jwèt. Imaj ki vin jwenn mwen la, finalman mezanmi paran yo, m ta gen pitit mwen k al nan egzamen filo, m konn lè egzamen an ap fini, gen yon lè pou l antre lakay la. E pa paske l sot nan egzamen filo l tou granmoun. Yo montre yon imaj la a, m pa kwè m ap ka pataje l, m ap pataje l avè w pèsonèlman, Guerrier, kote yo fime elèv lekòl ak inifòm k ap fè sèks. K ap fè sèks apre egzamen filo a. Se te le ka tou pou elèv nevyèm yo tou. Anpil ladan yo te nan mouvman sa a. Y ap montre m ke sa a se yon pwogram kawach. Kawach avèk tout inifòm enstitisyon an sou do yo. Yo fè kawach pou yo. Sa se nan Tò, kote yo te fè kawach pou elèv yo avèk tout inifòm. E kawach la, y ap konsome tout alkòl, yo pèdi tèt yo. E se la yo tou fè videyo sa yo kote de twa sa yo ap fè sèks. Elèv filo ap fè sèks apre egzamen an. Bon, si n ap fèmen li, ann tou fèmen l nèt, nou di se lafen dimond. Oubyen si se pyese n ap pyese peyi a, chak moun ki gen responsablite, ann pote bout blòk, ann pote tif, ann pote moso siman pa nou, ann pote detwa poud siman, detwa poud, pou n pyese peyi a. Oubyen si Ayiti fini nèt, nou di Ayiti a fini, se la fin d'Haïti, la fin du monde pou Ayiti. Ah, se grav! Se grav pou gen pitit ou, w ap gade, k al nan egzamen, epi se nan dènyè jou egzamen an l pran yon gwòs. Ti nèg sa, gade imaj sa, m pa kwè l gen pwoteksyon, m pa kwè misye met prezèvatif. Gade. Alò pou konn yon timoun al nan egzamen filo, epi de twa semèn ou wè l kanyank kanyank nan kay la, pou se nan dènyè jou egzamen an l gwòs. Panse non. Wi. Nou t ap eseye rantre an kontak. Nou fèk kare pa vle wè Bob la vre. Wi, avèk. M p ap asepte sa a nan men nou. Kont patisipasyon vrèman. Ok. Nòt Jude Edouard Pierre. Mwen vle pote yon eklèsisman sou videyo k ap sikile kote gen anpil elèv ki te vin benyen, e pa benyen sèlman majistra, gade videyo a pou wè, nan pisin Metropolis la, yon biznis mwen se pi gwo aksyonè ladan l. Ah bon, Jude konfime l. Jedi 29 jiyè an, ki te dènye jou egzamen filo, te gen yon pwogram gen yon pwomotè t ap fè nan klèb la. Lè mwen tande anpil elèv te anvayi espas la e ap fè dezòd, benyen nan pisin ak tout rad sou yo, m dwe pa sèlman benyen sèlman majistra. Veye! Veye! Ann priye Bondye majistra pou ti benyen sa pa ta mennen w on 9 mwa. Pou ti benyen sa pa ta mennen w gwo vant. Ann priye Bondye nan ti benyen sa, nan medam k ap ka pral pot vant 9 mwa, pa genyen k poko gen 20 tan, poko gen 18 an. Ann ta priye Bondye mèt. Se priyè sa a pou w fè wi. Priyè sa a pou w fè. Paske si al gen gwosès, timoun poko menm gen laj de matirite, se bwè yo te fè l bwè ak tout inifòm antre yon pisin, anndan yon pisin, se anndan pisin nan l pran gwosès la, m ba w garanti frè m, w a pral bezwen anpil bòt e sitou Matisan an pa bon. Ou konnen fò w travèse Matisan pou w ale sou Bisantnè a. Matisan an pa bon, kote y ap voye rele w la pi pa bon toujou. E nan bouch kayiman w ap ye. Ann retounen sou nòt la. Jedi 29 jiyè, ki te dènye jou egzamen filo a, te gen yon pwogram gen yon pwomotè t ap fè nan klèb la. Lè mwen tande anpil elèv te anvayi espas la, y ap fè dezòd, benyen nan pisin avèk tout rad sou yo. Se pa rad majistra, inifòm pou di. Tout inifòm lekòl sou yo, di l jan l ye a. E se sa m wè nan videyo a. Mwen te kouri al pale avèk yo, fè yo sòti epi jete dlo nan pisin nan pou sa pa t kontinye avèk prezans komisè prensipal la. O, trè byen. Si w te gen yon otorite jidisyè, polisyè, se trè byen. Tout bagay aprè entèvansyon m lan te rantre nan lòd. Mwen pa janm aksepte okenn klèb Kafou òganize pwogram sa yo. Se pa biznis pa m nan ke m te ka al òganize l ladan l. Te gen anpil kote Kafou ak nan lòt komin elèv yo t ap fè jan de dezòd sa yo, kòm chak ane dènyè jou egzamen filo. Leta k pou pran responsablite l e majistra. Kou yo kòmanse fè de twa grenn dòmi nan prizon, yo pa antre lakay yo aprè egzamen an, w ap wè yo sispann avèk jan de dezòd sa yo ap vin kreye nan sosyete a. Mwen regrèt anpil e deplore sa ki rive a e tout moun konnen ke Jude Edouard Pierre pa t ap janm ni òganize ni tolere bagay konsa. Mwen espere tout moun k ap li mesaj sa konprann li e aksepte eskiz pèsonèl mwen. 17 lane kòm pwofesè, se bibliyotèk, lekòl kominal ak pwogram parennaj kominal, se sa yo nou fè tout vi nou ap ofri jenès Kafou. Jude Edouard Pierre, majistra Kafou, trè byen, trè trè bèl, trè trè bèl nòt. Non sèlman li aji, epi li te pran yon otorite polisyè akonpaye l pou al met lòd nan dezòd, selon sa l di. Donk, mèsi pou presizyon an, majistra Jude Edouard Pierre. Wi, piske biznis lan se pou majistra. Li di li se aksyonè, li se pi gwo aksyonè ladan l. Ok, ok. Donk, presizyon an pote pa rapò a sitiyasyon sa a kote yo te vreman ap site non majistra. Vrèman regretab. Sa k pase a, regretab. E ke ann priye pou l pa janm rive ankò nan peyi Dayiti. Pou l pa janm rive ankò nan peyi Dayiti. M ap tann lè yo arete yo, pou paran yo ap vin fè je yo la, fè tè pwa, tè mayi, di pitit yo sot nan egzamen, y arete yo. Depi w jwenn yon vakabon ap fè dezòd konsa nan lari, epi l di w se konpoze l konpoze, fèmen yo nan prizon.